Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann de kilè ke w ap swiv ribrik sa a, ki se konsèy espirityèl, e se twazyèm sòti ribrik sa a, e nou di Bondye mèsi ki ban nou opòtinite pou nou kapab pataje kèlke konsèy ansanm avèk ou. Non pa m se Pastè Paul Peterson. Sa gen kèlke ane, yon zanmi te envite m al chante nan yon maryaj. E te gen yon sèn ki te make m jou sa a. Sèke omoman ke pastè a te mande pou mari a anbrase marye a, ebyen sè la pa t dakò pou l te anbrase frè la. E sa te make m anpil e m t ap poze tèt mwen kesyon, poukisa li dakò marye ansanm avèk li men l pa vle anbrase l? E gen yon bagay vizib ke tout moun te kapab wè, sèke mesye a te gen yon ti pwoblèm dantisyon. Men sepandan, autre chose, sèke rezon ki fè dam sa a te aksepte marye avèk frè sa a, se paske li te reyalize l kòmanse rantre nan laj e ke li pa t ka tann ankò, li te oblije fè yon chwa. Donk, li fè yon chwa se vre, men se pa vrèman chwa sa kè l te vle, men l te chwazi yon moun ki te kapab ofri l yon bag touswit. Ebyen, nou reyalize ke jan de senaryo sa, oubyen jan de sitiyasyon sa, oubyen jan de pwoblèm sa, li poze de trè souvan nan kominote kretyèn nou yo, patikilyèman pou nou menm ki Ayisyen. Ebyen, jodi a, nou pote yon ti konsèy pou ou, e nou ta renmen ke ou prete atansyon avèk sa ke nou pral di la. Si ou se yon jèn fi k ap gade videyo sa, petèt ki depase 25 an oubyen ki nan trantèn, ki reyalize ke sèl altènativ ki genyen pou ou menm kounye a se ta marye pou ta santi w byen nan po ou, oubyen pou ta santi ke w fè siksè, ebyen m ap dekonseye w. Poukisa ke m ap dekonseye w? Se paske maryaj an swa li pa siksè. Yon moun ki marye, sa pa vle di ke moun sa li reyisi pou otan. Sepandan, li klè ke si nou fè yon bon chwa nan maryaj nou, sa ka pèmèt ke nou fè siksè. Men si nou fè yon movè chwa, sa kapab pèmèt ke nou echwe. Sa vle di ke pito ke w mize nan wout, men ou pote bon nouvèl, jan pwovèb kreyòl la di l. Salomon di li nan Eklezyas chapitre 3, yon tan pou chak bagay. Sa ka rive ke w reyalize ke ou rive nan tan pou ta marye, men sepandan kite m di w ke Bondye nan planifikasyon ke l fè sou lavi w, li fikse yon tan pou chak bagay nan lavi w. Ou ta bezwen tann lè pa w la li rive. E pandan ke w ap tann lè pa w la li rive, sa ka rive ke ou ta fè yon etid oubyen ou te gen yon pwojè. Donk li ta enpòtan nan moman atant sa a, kontinye al lekòl, kontinye aprann yon bagay. Paske ou pa wè maryaj la dabò, men wè ki preparasyon ke w genyen pou w kapab marye. Paske maryaj, li, lòske yon moun fin marye, sa ka rive ke genyen dè difikilte de tan oubyen dè kontrent ki pèmèt ke gen dè pwojè ke avan ke w te marye ou te ka gen posibilite pou reyalize e ke aprè ke ou fin marye, ou ka gen dè difikilte pou reyalize pwojè sa yo. Sa vle di ke pandan ke ou poko marye a, pran l pou yon tan daprantisaj, yon tan pou enstwi w, yon tan pou fòme w, afen ke ou kapab prè pou afwonte le maryaj. Pa chwazi yon moun paske moun sa li gen posibilite, li kapab marye avè w touswit, li kapab ofri w yon bag. Men chwazi yon moun paske se moun sa ke Bondye chwazi pou ou, paske se moun sa ke kè w vle, paske se moun sa lè w gade nan li, ou wè ke moun sa li kapab ede w avanse nan lavi. Sa vle di ke ou menm sè k ap gade videyo sa, mwen dekonseye w, pa kouri al marye akoz ke w wè laj ou ap avanse. Men marye paske ou reyalize se moman ki rive, wi se moman ki rive, men chwa ke w fè a, se yon chwa ke w fè avèk âme et conscience, se yon chwa ke w fè kote ke w reyalize ke moun sa a, se moun sa ki te destine a ou menm, e konsa ou va wè ke lavi w li va yon vi ki heureuse. Paske sa ka rive ke ou marye se vre, moun nan li ba w bag la, men w pase tout rès vi w yon vi ki trè malerez, yon vi ki trè difisil. Men lòske w chwazi moun egzakteman ki te destine a ou menm nan, ou va reyalize ke vi w li va pi fasil e moun sa li va kondwi w a siksè, moun sa li va kondwi w a reyisit. Donk se ti konsèy sa ke m te pote pou sè nou yo, patikilyèman, se pa paske ke nou seksis ki fè ke nou pale avèk sè nou yo, men se paske nou reyalize ke jan de ka sa li plis repete lakay sè nou yo. Donk nou ankouraje w, nou ankouraje w, pa kouri al marye paske laj ou, ou reyalize laj ou depase. Men marye avèk am e konsyans e fè yon chwa ke kè w vle e fè yon chwa ke ki ale dans le sens de Dieu e konsa w va wè maryaj ou li va yon siksè. Ke Bondye kapab beni w.